Repose dans la paix du Tout-Puissant. Vwala poukwa, frè m ak sè m yo, nou dwe louwe Bondye, nou dwe fè lwanj pou li, paske li gran e li kreye nou. Dezyèm rezon ki fè nou dwe louwe Bondye, se paske li padone peche n yo e li geri tout maladi nou yo. Ki dezyèm rezon, frè m ak sè m yo, nou dwe louwe Bondye? Paske li padone peche n yo e li geri tout maladi n yo. E annou li nan Sòm 103, vèsè 1 a 3. Sòm 103, tèks ke nou konnen, se David ki ekri, li di, Kite m di Senyè a mèsi, kite m di Senyè a ki pa tankou tout moun nan mèsi ak tout nanm mwen. Wi, kite m di Senyè a mèsi, mwen pa ta dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen yo. Li padone tout peche m yo, li geri tout maladi m yo. Frè m ak sè m yo, èske nou pa dwe louwe Bondye? Wi. Pou bagay mwen menm avè nou nou fè Bondye, nou pa ta dwe egziste ankò. Paske le salaire du péché c'est la mort. Mais le texte n'est pas fini. Le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Pou bagay mwen menm avè nou nou fè Bondye, frè e sè, nou fè adiltè, nou fè ipokrizi, nou fè medizans, nou fè fònikasyon, nou fè anpil bagay ki fè ke nou pa ta dwe ankò la. Men Bondye ize konpasyon l anvè nou, li pèmèt aske jiska prezan nou la, e padesi tou, nou nan pye l, n ap adore l an espri, an verite. Èske nou pa dwe louwe Bondye, frè m ak sè m yo? Wi. Mwen menm avèk ou, frè m ak sè m yo, nou pa ta dwe egziste ankò, paske pou gwo maladi ki frape nou. Doktè di nou pa bezwen retounen lopital la ankò paske pa genyen, ka nou an fini. Men jiska prezan nou ankò vivan. M konn yon sè legliz la, Bondye te ba li 20 tan pou li viv, men jiska prezan l ap viv toujou. Sa gen plis pase 20 tan depi doktè te di sa. Mais si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Piske Bondye ap viv nan ou, frè e sè, Bondye gen kapasite pou l geri w de tout maladi, pou l kapab padone tout peche w yo, paske Bondye li pa gen limit. Wi, paske Bondye padone tout peche nou yo e li geri tout maladi nou yo. Mwen menm avèk ou, nou dwe ba li glwa. Nou dwe fè lwanj pou li, paske li se yon Bondye ki padone peche nou yo e ki geri nou de tout maladi. Frè m ak sè m yo, e tandike gwoup la li pral fè lwanj pou Bondye. Li pral fè lwanj pou Bondye avèk chan sa a. Chan di, Nan larivyè san Jezi tout peche mwen yo lave. Depi nan syèl la plan sali a te fèt pou mwen ak ou. M pa anba pye madichon, lavi m lache nan Bondye, m ap chante yon chan nouvo. Jezikri te libere. Èske ou kwè Jezi libere w, frè m ak sè m yo? Wi. Ann nou tande gwoup la ki ap chante chan sa a, paske Bondye libere nou anba peche. Bòn odisyon.